Bon, Blondedy Ferdinand deside bay Olivier Duret repons. Zen tonbe, zen pete. Oparavan, se te Florence, ebyen dezyèmman, kounye a se Olivier. Bon, nou tout konnen trè byen kisa Olivier te di apwopo de 2 atis sa yo, Blondedy e Florence. Ebyen, ban m raple l ankò, Olivier te fè konprann 2 atis sa yo pa gen kapasite pou yo kanpe, pou yo kanpe, pou yo di yo, pou yo frape lestomak yo, pou yo di yo menm yo konn chante, swa o yo menm yo gen talan. Ebyen, apre Olivier te fin fè de gwo deklarasyon sa, anpil moun pa t sispann reyaji, anpil lòt atis pa t sispann reyaji sou dosye sa. Ebyen, kisa k pase menm? Blondedy Ferdinand deside reponn Olivier yon lòt fason. Ebyen, fwa sa, se avèk kanaval. Nou tout te remake nan mizik kote l te lage 100% nan mouda Florence lan. Ebyen, kanaval sa a, sanble e pou Olivier l fè l. Yon kanaval ki nan mouda Olivier apre deklarasyon Olivier te fè kont atis la ki te estime ke atis la pa konn chante. Ebyen, kisa l ye menm? Blondedy Ferdinand deklare ke Olivier pa gen bann. Olivier pa gen bann. Nou tout konnen kisa bann vle di nan langaj ayisyen an. Lè yo di w pa gen bann, sa vle di se yon moun ki manke pèfòmans, se yon moun ki pa dire, se yon moun depi l moute sou vant fi a li di bonjou epi li tonbe. Se yon moun ki pa ka pèfòme byen. Lè yo di w ou pa gen bann, ebyen men sa k bann nan. Ebyen, Blondedy Ferdinand, Blondedy Ferdinand estime ke atis Olivier pa gen bann. Men kòman kanaval la kòmanse. Blondedy gentan ap prepare kanaval pou l fè pale de li 2020. Bon, kisa k pral gen la avèk kanaval sa? Atis la gentan soti yon ti bout nan kanaval la, men kòman sa pral ye. Antouka, pral gen lòbèy, pral gen lòbèy, pral gen, se kounye a moun pral kòmanse pale de Blondedy. Fò m di nou byen ke tou, Blondedy gen youn nan, Blondedy gen pou li youn nan atis ki pi popilè nan biznis lan. Blondedy pral yon atis ki pral pi enfliyan. Blondedy tou, an jwèt konsa, Blondedy ka vin yon gwo atis an jwèt konsa. Blondedy ap vin nan yon atis ki pi gwo atis pou Ayiti. Se konsa bagay yo ye. Blondedy Ferdinand pap dòmi. Blondedy tou pa nan jwèt, pa nan griyen dan. Kote w wè Blondedy soti tèt li la, ebyen, li vle ale nèt. Ebyen, pou n fini, pou n di ke Blondedy Ferdinand deside atake Olivier nan kanaval li a. Se konsa bagay yo ye. Antouka, mèsi tout moun ki t ap tande m yo. Tchaw, one love.